De nos jours, gen yon nouvèl k ap fè aktyalite ki mete tout moun enkyè, kè tout moun ap kase, yo tande pale de kowonaviris, kowonaviris. Epi sa k pi dwòl lan, se ke pandan y ap pale de kowonaviris sa ki gen sentòm ki bay tous, lafyèv, tou sa, epi gen yon ti epidemi nan kòmansman ane a la, e tout moun gen ap touse ann Ayiti la, tout moun ap touse, tout moun gen ti fyèv tou. Donk, nan mantalite ayisyen yo, yo panse ke se viris lan ki atake Ayiti, eksetera. Donk, mwen menm mwen fè ti rechèch pa m, e sou jan ke m wè nouvèl lan li ap frape rezo sosyo yo, tout moun pè, tout moun flipe. Epi nan videyo sa a, mwen menm mwen pral pote ba ou kisa ki kowonaviris lan. Èske ou dwe pè, èske ou dwe enkyè tou sa? Paske nou menm se adolesan nou ye, fò nou konn kisa k ap pase nan mond lan e kisa fè yo ye, eksetera. Donk, ret gade videyo an, pa bliye abone w ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an. Pou ou menm tou ki gen pwoblèm antandman, ou menm ki pa tande byen, ou menm telefòn ou gen pwoblèm opalè, gen pwoblèm volim, eksetera. E li pi fasil pou ou pou ka sitiye w nan videyo m yo, ou pral nan bouton opsyon an ki nan videyo a, epi ou pral nan soutit, w ap peze sou franse. Konsa lè m ap pale nan videyo m yo, w ap wè gen de soutit ki ekri anba sa m ap di yo, ou menm w ap ka li yo paske yo tou ekri anba videyo m yo. Aprè le SRAS an 2003 e le MERS an 2012, gen yon nouvo viris ki batize 2019 nCoV ki anvayi Lachin an se moman. Se yon ane ki kòmanse trè mal. Gen yon koze gè mondyal ke tout moun t ap pale de li ant Letazini e Liran, enben kounye a nou gen yon kesyon de viris, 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 viris. Brèf, byenvini sou Espas Adolesan, mwen se Duchaton Jeanty, yon votre tuteur en adolescence. Nan videyo sa a, mwen pral pale ou de epidemi sa a ki ap ravaje Lachin akoz de yon viris ki rele kowonaviris. Nan videyo sa a, mwen pral pale ou de tip kowonaviris ki egziste yo, e kòman li yo manifeste, e kòman pou prevwa yo, èske Ayiti li gen risk pou l sibi epidemi sa a. Menm jan m te pwomèt nou nan prezantasyon channel lan, nan premye videyo ke mwen te pibliye an, pou al gade l, w ap klike sou ti i sa ki pral afiche anlè a, epi l ap refere w sou prezantasyon channel YouTube mwen an. Mwen te di nou m ap pote de videyo ki gen rapò ansanm avèk sante pou nou, e jisteman se sa m pral fè nan videyo sa pou jodi a. Le nom coronavirus a une étymologie latine, corona, ki siyifi kouwòn. Yo ba l non sa apati de aparans li genyen lè w ap gade l nan yon mikwoskòp elektwonik. Li parèt sou fòm yon kouwòn wayal. Kowonaviris lan li se yon imans famiy de viris ki gen ladan l yon santèn tip de viris. Pami kowonaviris lan ou jwenn egalman yon viris ki est connu sous le nom de SRAS ki te frape Lachin deja an 2003 e le MERS ki te parèt an 2012 an Arabi Sawoudit. Se menm kouzen viris sa oubyen se menm famiy viris sa ki enfekte yon pil moun nan yon vil chinwaz ki rele Wuhan an desanm 2019 lan ki se fèk sot pase an la. Men kisa ki koz epidemi an, ki fwaye epidemi an, ki kote epidemi an te parèt an premye? Otorite chinwaz yo di ke fwaye epidemi sa se petèt nan mache fruits de mer ki a Wuhan, paske premye gwoup moun ki te enfekte pa viris nCoV 2019 lan oubyen kowonaviris lan li te gwoup moun sa yo t ap travay nan izin fruits de mer sa. Fò m di nou tou ke viris kowona a li se yon famiy de viris. Viris kowona a li menm li gen ladan l yon pakèt yon pakèt lòt tip de viris ki anndan l. Pami ladan yo ou jwenn 2019 nCoV lan. Gen lòt moun ki di tou ke se nan konsomasyon chovsouri ke chinwa yo yo pran epidemi an. Ki orijin epidemi an? Li se yon maladi orijinè dè bèt. Li pwovoke dè maladi chez les mammifères et les oiseaux, tankou dyare chez les vaches et les porcs, epi li koze tou yon mal pou respire lakay poul yo. Pa bliye mwen te di nou ke kowonaviris lan li se yon ansanm de viris oubyen li se yon famiy de viris. Chèchè yo te panse gen 6 viris sèlman nan famiy kowonaviris lan ke lòm ka atake pa li menm. Paske alepòk se sèlman bèt ki te konn gen maladi ki koze pa kowonaviris lan. Resaman yo dekouvri yon setyèm viris ki fè pati de famiy kowonaviris lan, li rele 2019 nCoV. Pwopagasyon viris 2019 nCoV la oubyen ou te ka di 2019 nCoV oubyen ou ka di kowonaviris. Viris lan li parèt an Chin, a Wuhan, li pwopaje an Tayland, o Japon, a Taywan, e kounya li Ozetazini ki pa twò lwen nou tou. Kòman viris lan li transmèt oubyen transmisyon viris sa, kòman yon moun ka genyen depi li bay yon lòt moun li? Kowonaviris yo, yo se de maladi trè kontajye. Li transmèt pa vwa ayeryèn, sa vle di se yon maladi ke ou ka pran nan lè lan. E ou ka trape maladi sa tou lè ou an kontak rapwoche avèk yn pèsòn a mwen de mèt, depi sèlman ou gen on mèt, mwen de mèt ansanm avèk on moun, ou riske pou pran maladi kowonaviris lan ke moun nan li menm li genyen lakay li an. Kowonaviris lan ki sentòm ke li fè lakay moun, oubyen kowonaviris imen an, paske m te di nou ke kowonaviris lan se bèt ansanm avèk lòm ki ka trape maladi an. Donk, kowonaviris imen an, lè yon moun genyen l, ki sentòm ke li ka wè lakay li? Premye sentòm nan, moun ka wè li gen yon fòt fyèv. Dezyèmman, li gen yon difikilte pou l respire. Twazyèmman, li gen yon sentom gastrik. Ou ka gen ti pwoblèm nan estoma, li bay dyare e li bay yon fòt tous tou. E li fè souf ou kout. Moun ki gen maladi kowona a, souvan fwa yo gen souf ki kout. Èske maladi kowonaviris la li gen tretman? Pa gen okenn vaksen ni medikaman antiviral ki apwouve pou prevwa oubyen trete viris sa. Poko ka trete paske yo fèk dekouvri ke maladi an li ka touche lòm. Donk piske se yon bagay ki fèt rapid e bris, se tou resaman yo konn sa, donk yo poko jwenn, yo poko sentetize yon medikaman ki pou trete viris lan. Men yo itilize tretman abityèl yo pou lafyèv lan, tous la, etc. Gen moun ki gen maladi kowonaviris lan ki geri spontaneman, sa vle di yo geri natirèlman, san entèvansyon imèn. Konsa tou, gen lòt moun li bay grav pwoblèm, tankou moun sistèm iminitè yo trè fèb, moun ki antre an aj, moun ki gen lòt maladi apa de maladi 2019 nCoV lan. Moun sa yo, li trè difisil pou yo geri, yo ka menm mouri. D'après le bilan du 31 janvier 2020, on compte déjà près de 10 000 personnes infectées par le virus et environ 218 personnes qui sont mortes dans le monde. Se sa ki fè ke OMS, Organisation Mondiale de la Santé, yon alèt mondyal sou kesyon epidemi sa, paske li koze anpil mò, li trè frajil, li trè kontajye, tout peyi nan mond lan an alèt, tout peyi nan mond lan enkyè akoz de viris sa yo tande k ap fè aktyalite, k ap fè la une dans le monde. Ki prevansyon k ap fèt pou stope epidemi sa? Gen kamera tèmik ki enstale nan ayewopò kote peyi ki enfekte yo, d'une manière à ce que lè yon moun gen epidemi an, kamera a gentan detekte sa epi pran des mesures nécessaires e pou evite ke gen maladi yo kite peyi an, e pou evite ke gen yon kontaminasyon mondyal ki fèt. Èske nou ka bay tèt nou pwoblèm? Èske Ayiti riske atrape epidemi kowonaviris la? Daprè kominike Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, MSPP, an te pibliye, li fè konnen ke gen de mezi de sekirite ki fèt nan ayewopò nou yo pou anpeche ke viris lan li antre an Ayiti. Epi pa gen peyi nan Karayib la yo resanse ki enfekte pou le moman. Donk nou ka rete tèt frèt. Sa pou nou fè nou menm, se pou nou toujou lave men nou ak dlo ak savon, evite touche zye nou, bouch nou ak nen nou, paske ògàn sa yo, yo se pòt dantre viris lan. Donk se pa yo menm viris lan pase pou li antre nan kò nou. Epi pa bliye priye Bondye paske li se Jehovah Rapha ki siyifi Dieu guérisseur, li ka geri nou jan li konn abitye geri nou deja. Deja mwen diw mèsi paske ou te gade videyo an e mwen swete ke ou renmen videyo an e ke ou aprann anpil de videyo an. Donk kisa ou pral fè ou menm? Ou pral pataje videyo an ansanm avèk yon adolesan parèy ou pou li menm li ka okouran tou de sa ki kowonaviris lan. Epi abonew ansanm avèk channel lan, kite yon kòmantè pou di nou kisa ou ta renmen ke nou fè sou paj YouTube lan epi pataje videyo an e like li. A la prochèn, menm è, menm chèn.